Bonjou tout zanmi Fonfonn yo, kòman nou ye, kòman nou ye, woy, m tounen kote nou pou nou fè yon ti pale, le, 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 se Fonfonn. Timoun, sezisman total. Paske gen de bagay m tande nan zòrèy mwen mezanmi, se honte. Medam yo, di m! Mezanmi oh, bagay sa mande pou m kage kò m, pou m bagay, menm si m sezi, fò m di nou l. Fò m di nou l! Se zanmi m nou ye, tout sa m genyen, fò m pataje l avèk nou. Nou koute kisa m fenk tande la bon. Atann, atann, on ti stop. Anvan m kòmanse, pa bliye, paske pa janm gade anyen pou nou. Menm labib di, ou resevwa gratwi, bay li gratwi. Pataje l! Pataje sa w resevwa a. M di w pataje l! Pa gade l pou ou tout sèl. M renmen nou anpil. E pou sa m ap pataje l avèk nou. Kòmante l osi. Paske dèfwa m ka pale epi bagay yo pa gen sans. Fè m konnen. Pandan m kanpe la timoun, de medam k ap pase. Nou konn kisa m tande yo di la a? Hey mezanmi, sezisman wi! Timoun, si m manti, di m. Nou mèt ekri l toutswit. Ekri l an kòmantè. De medam k ap diskite. E pa pou di ke m t ap koute sa y ap di, paske m pa renmen tande bagay moun. Men w konèt zòrèy. Zòrèy, li nan kòlèt. Epi m pa t vle sezi la a mwen menm. M pa t vle pran sezisman. Si moun medam yo konn sa yo di la ap diskite de, m pa konn kijan pou m rele l, bòbòt, chouchoun, yonn ladan l. Y ap pale istwa de bòbòt, chouchoun, koko. M pa vle di gwo mo. Antouka, chouchoun nan pi senpa. Yo di chouchoun nan se yon bagay ki pral pouri anba tè, fò yo kapab pwofite l anvan l pouri. Anvan l pouri anba tè a, fò yo pwofite l, paske se yon, pou yo menm, se yon, yo di yo, fason m wè y ap pale a, sa m konprann nan konvèsasyon yo a, e kòmsi bagay la fò yo mache bay li tout kote. Epi lòt la rete, li di, se vre, bagay entim non cheri. Fò nou pwofite l wi, mezanmi, pa manti tèt nou. Bagay entim. Li pa bagay entim ankò. Depi se mache w ap mache ba li tout kote, li pa entim ankò. Sa a se yon chajè inivèsèl. M pa ka konprann sa. Li pa ka bagay entim. Yon bagay antre, sòti. Antre, w ap mete yon bann bagay. Mezanmi, an nou serye medam yo. Zanmi Fonfonn yo. Yon bagay jis kote Bondye kache bagay sa a. Jis kote Bondye kache bagay sa a. Epi lè w fini ou di m se pouri l pral pouri anba tè. Tout sa k nan ou menm pral pouri anba tè. Pou otan ou dwe fè sa w vle avèk tout sa k nan ou menm. Hein? An nou serye. Epi w ap rele bagay la bagay entim. N ap manti tèt nou. Se rele l chajè inivèsèl. Nou kapab byen konprann sa m ap di paske mas m oblije mete mezanmi m p ap pran kontravansyon. Bagay kovid sa koumanse fatige m. M oblije. Zanmi m yo si nou dakò avè m di m. Paske pou mwen yon bagay entim se yon bagay ou konsève, ou konsidere. E konsève l byen. Ou pa ka ap fin di m bagay entim li ye lè w fin w ap vin di m e pouri l pral pouri anba tè, fò w mache bay tout moun ki jwenn. Ann serye, sa a se yon chajè inivèsèl. Zanmi m yo m p ap rete. M ale. Mete sa nou panse an kòmantè. Tchao!